Paralèlman, ekip Alix Dieu Fils-Aimé ap wè si yo a revoke Muscadin oubyen transfere misye. Titre d'information. Pa gen pwoblèm. M p ap rete sou sa. Men, m swete w grate kote t grate w wi Alix. Si w moun di w sa, okipe nèg non. Okipe ankenn nèg dwazimen, jounalis, enfliyansè, radòtè, malfèktè non. E menm jan m di w bagay brigad la pa pote boure sou li non. Konsa konsa non. Li ka gen gwo zen ki eklate nan peyi a ladan l. Ou wè dosye Muscadin an? Si e pou vòlò, ou ka revoke misye. Ou ka transfere l rapid rapid. E pou gen eleman misye vòlò, l nan koripsyon, li nan vòlò tè, li nan pran tè moun, fè moun mechanste, ap vòlò bagay moun, se yon lòt deba. M se premye nèg k ap di mare Muscadin kou krab, paske nou pa demere ak vòlò isi. Men si e paske misye kanpe nan Nip pou l di teritwa pa l la, l ap rete yon simetyè pou bandi. E de fèt, majorite chèf gang k ap opere la, tout sòti nan Gran Sid. M te di sa m wè yon nèg fache men se yon verite. Se paske w pa vle tande verite a. Majorite gwo chèf kriminèl ki la, yo tout sòti nan Gran Sid. Menm Ti Laplit la, misye soti sou Gran Gwav. Sa di ale vè Gran Sid. Ke l te Ti Lapli, Krisla, Manno, Izo, ke l te Fado, ke l te Mikanò, ke l te Olrich, pou m site sa, ke l te Ti Boutba. Yo tout soti nan Gran Sid. Se yon verite. Poukisa w pa aksepte verite? E se sa k kraze Ayiti. Gon dominasyon, gon espri sousou k ap fèt nan peyi a, m pa renmen l. Bagay la devan je n epi n ap eseye kabre l. Se sa k fè, si gon nèg nan antouraj Alix Didier Fils-Aimé ki panse ke li ka al wi arete, revoke Muscadin oubyen transfere l paske, ou p ap ka bay rezon an. E si se moun ki ta nan ekip ansyen senatè a t ta ba w konsèy sa, di li manyen move bò a pase gon pakèt nèg ki te avèk misye Muscadin, swa l elimine yo oubyen li chase yo nan zòn nan deja. Ok? Donk la fò nou klè, m panse ke Alix grate kote t grate w, manyen kote w ka manyen. Si se mouche blan t di w sa, di non mouche blan tanpri, nou poko ka rive la non. Paske n ap fè yon netwayaj, ba nou ti mwayen pito pou wè si n a fè yon netwayaj nan viv ansanm. Kòm anpil nan nou se bon alye viv ansanm nou ye, pa gen twòp danje. Men la fò nou klè sou sa. Sa a di kesyon bagay m tande kòmsi ta gen plan pou revoke w ankò, transfere Muscadin pa poko al la, si w prale pa ale. Pase si sid la al bloke la ap gen ti li pa fin bon pou peyi a. Li pa fin bon donk pa al nan bagay sa. Dezyèm bagay, kesyon brigadye a m te pale sou sa yè, m te di n sa pou n fè. Si nou fin jere viv ansanm, nou jere kriminèl yo. Kounye a brigadye yo avèk bsap yo bezwen rantre nan yon kad ki plis striktire, ki plis fòmèl. Men nou pa ka di nan kad yon retour à l'ordre epi se sou brigadye n ale. Kidonk brigadye se pwa fasil la. Epi plip-plip ap pase nan tenten. Krisla ap griyen dan avè nou, ap mache touye moun, al boule yo nan 16 la nan tò chak jou. Chak jou. Sa pa di nou anyen? Izola ap fè nou ap fè grimas. Nèg yo ap pete kout bal chak jou. Epi sa pa di nou anyen? Kenskòf la moun pa ka fonksyone, sa pa di nou anyen? Mirbalè. E mwen di n aji vit sou dosye Mirbalè a. Priyorite a se sa l ye. Se sa priyorite a ye. Sa di priyorite a l pa kestyon brigadye paske paske nou ta gen pwoblèm avèk yon nèg, pa egzanp Samuel oubyen lòt moun. Non, non, pa gen bagay konsa non. Kòmsi si n gon foli la, n al atake brigadye, se di n di n al ranfòse viv ansanm wi. Fò nou trè trè pridan sou bagay sa a wi. Atake brigadye w la, sa vle di se ranfòse kapasite viv ansanm. Se montre ke dezòmè, donk se viv ansanm ki gen kontwòl la e se viv ansanm k ap domine. Sa di nou pa ka nan nivo sa, fò nou jere kesyon sa. Men se pa la m te ye. Mentnan, ekoute,